Kòman nou ye tout moun? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pral ba ou yon resèt ki vrèman bon pou enfeksyon. E li bon pou 2 koz, li bon lè ke ou fin gen règ ou pou bwè ti te sa. Pafwa ou konn santi ke aprè règ la ou santi e vajen an ba w yon ti sant ke ou pa ka konprann. Ebyen se enfeksyon ke li ye, dè ke ou fin gen règ ou, ou sipoze bwè l. Èske ou te konnen jiwòf vrèman bon pou pati entim yon fi? Ebyen ann ale. Kisa ke w ap fè, w ap bezwen yon ti jiwòf, w ap mete li nan yon kastwòl oubyen nan yon veso kèlkonk, epi ou mete yon vè dlo ladan l, ou kite l byen bouyi pou l detèn, pou l ba w yon koulè mawon. Dè ke l fin byen bouyi, w ap pran yon tas, ou bwè, epi rès ki rete a, w ap vide li nan yon vaz oubyen nan yon bòl, sa pral depan sa ke ou pran, ou fè twalèt deba w la. Epi w ap vide rès la ladan li, epi w ap ogmante yon ti curcuma tou piti ladan li, epi dè ke w fin benyen, ou fin rense kò w, epi w ap fè twalèt ou ansanm avèk sa. W ap kite l san ke w pa mete lòt dlo nan vajen ankò. W ap kite dlo sa rete ladan l. Ou fin fè twalèt ou avè l, epi ou pran sèvyèt ou vlope kò ou, antre w al met rad sou ou. Li p ap fè oken efè negatif nan pati entim ou. Okontrè, se ede l ap ede w. Chak ou fin gen règ ou, ou mèt fè l. Depi w santi bouboun nan ba w move sant dè ke w fin gen règ ou, oubyen w santi ke w gen enfeksyon, Wi li vrèman bon. Si w gen enfeksyon tou lap ede w ok li vrèman bon. Se yon resèt ki vrèman bon ke li ye. M pa konn si ke w abitye itilize l oubyen si w konn tande pale de jiwòf. Tankou lè ke w gen enfeksyon, ou gen dwa pran jiwòf la, ou fè twalèt deba w ansanm avèk li, li vrèman bon. Ou melanje li ansanm avèk curcuma. Dè ke w fin gen règ ou, ou sipoze fè li. Gen moun depi yo fin gen règ yo, ok, bouboun nan bay yon ti sant. Ok, ebyen se enfeksyon ke li ye, ou gen dwa al fè ti resèt sa, li vrèman bon, ok, pa neglije fè li, e ou pap menm pran anpil tan, epi tout bagay ap kòrèk, ok, n ap wè ankò.